Hello hello mes amours, bienvenue sur channel mwen an. Jodi an mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se yon jèl aloe vera ki se lalwa nou pral prepare ansanm pou cheve nou. E li pa sèlman bon pou cheve nou, li bon pou po nou tou. Ann nou rete swiv ansanm avèk mwen guys. Avan ke nou rantre nan videyo a, se toujou yon plezi pou mwen pou ke mwen remèsye nou chak grenn abòne mwen yo, chak ansyen e nouvo abòne mwen yo, e avèk ou menm tou ki sou chanèl sa pou premye fwa, mwen espere ou peze ti klòch lan kounya pou te kapab fè pati de fanmi sa. Merci paske w deja abòne avèk chanèl la, kounya nou pral rantre dirèkteman nan videyo a. Pou ke nou reyalize resèt jèl lalwa nou an, nou ap bezwen yon bèl pat lalwa. La mwen gen yon bèl pat lalwa kounya. Mwen ap netwaye l, m ap koupe yo aprè pou m te kapab netwaye yo. Lalwa se yon plant ki vrèman vrèman bon ni pou sante nou, ni pou cheve nou e ankò pou po nou. Li rich an vitamin A, vitamin B6 e vitamin B9. Ou kapab blese, ou pran yon ti bout lalwa, ou pase sou li, efektivman blesi lan li ap chanje jan l te ye oparavan, li pap konsa ankò. Ebyen cheri m yo, an nou rete swiv videyo a ansanm avèk mwen. Peze ti klòch lan kounya si w potko fè sa, pou te kapab aktive notifikasyon an chak lè m poste pou pa rate youn nan videyo mwen gen pou m lage yo. An nou rete swiv videyo a avèk mwen mes chéris. La mwen deja fin koupe yo. Kounye a mwen ap netwaye yo epi mwen tou fann yo, mwen fè yo fè de bò, mwen tou ouvè yo. Lè ke nou ap netwaye lalwa a guys, nou ap fin lave lalwa a epi nou koupe l, aprè nou ap retire ti pikan nou wè ki arebò yo. Byen gade videyo a, n ap wè kijan mwen fè, mwen retire ti pikan ki arebò yo. Kounya lè m fin ouvri tout lalwa mwen an, mwen pran yon ti bòl avèk yon kiyè. Mwen ap itilize kiyè a pou mwen te kapab retire jèl la, paske nou pa bezwen po a, se jèl la nou bezwen, jèl ki anndan lalwa a, chè lalwa, se li menm nou bezwen. Kounye a, mwen vide jèl la nan ti bòl la. Jèl sa nou ap prepare a guys, nou kapab itilize li pou nou fè krèm pou po, pou nou kapab itilize l tou pou cheve nou. Nou ap prepare l, nou ap mete l la timoun, men aprè mwen ap vini avèk plizyè lòt videyo pou m montre nou kijan nou kapab itilize jèl sa nou ap prepare jodi an la. Mwen deja fini mes amours, kounye a sa se jèl mwen an, jèl lalwa mwen an. Kisa mwen pral fè kounye a, mwen pral vide li nan yon miksè pou mwen te kapab mikse tout ansanm. Vwala, mwen deja mete li nan blendè a, kounye a mwen pral mikse li. Ok, e la li ap mikse, rete swiv videyo a timoun. Jèl mwen an li deja prè, kounye a mwen pral itilize yon ti bokal. Avèk ankò nou ap itilize yon ba de chè oubyen yon moso kolan. Sa se moso kolan epi mwen mete li nan bokal la, kounye a mwen pral vide e melanj jèl mwen an jis pou m te kapab filtre l pou kras yo pa rete nan jèl mwen an. Lè ke mwen mete l nan cheve m oswa lè ke mwen ap fè yon lòt melanj ansanm avè l pou m pa jwenn ti bout lalwa ladan l, se pou rezon sa ki fè mwen ap filtre li. Men pou ki rezon mwen chwazi filtre jèl lalwa mwen an, se paske tout dechè sa yo, yo ta pral rete dirèkteman nan jèl mwen an e efektivman mwen t ap fin mete l nan cheve mwen oubyen mwen t ap fè yon lòt bagay ansanm avèk li, tout ti moso bout lalwa sa yo, tout yo t ap rete, yo t ap sal cheve m. Vwala, mwen itilize yon lòt bokal ki pi piti pou mwen te kapab vide jèl mwen an. Aprè pou mwen te kapab mete li nan frijidè. Jèl sa a kòman ke w ap itilize l nan cheve ou, ou gen dwa penyen konsa ou itilize l tankou yon jèl, tankou jèl ou konn achte yo, w ap penyen, pa egzanp w ap penyen chou, ou fin grese cheve ou aprè sa ou pase jèl la epi ou byen demele cheve an, ou bwose cheve a epi ou ramase cheve an. Wi se yon jèl li ye ou kapab penyen ansanm avèk li. Konsa tou, cheve ou gen dwa marinen, cheve ou rèd, ou chwazi itilize li nan cheve ou, jis pou te kapab demele cheve an. E ankò, gen plizyè lòt bagay ou kapab fè ansanm avèk li. An nou abòne ansanm avèk chanèl la pou lè m poste yon pwochen videyo pou m te kapab montre nou men tout kisa nou kapab fè avèk jèl lalwa sa. Pou ou pa rate youn nan videyo sa yo. Mèsi paske ou te gade videyo sa jiska la fen. Mwen espere ou te renmen videyo a. Si ke ou te renmen li, kite ti pous ble a pou mwen. Abòne si ou potko fè sa. Pataje videyo ansanm avèk tout fanmi ou e zanmi ou. Tchao, n ap wè nan yon pwochen videyo.